Bonjour, bonsoir mes amours, mes amis, tout abòne m yo. Jodi a m pote nouvo videyo sa pou nou, pou n ka wè kijan mwen penyen. Mwen kòmanse penyen alò. Mwen kòmanse penyen avèk alonj ki rele Yaki an, avèk 12 mey alonj. M pral montre nou kijan 12 mey alonj ka penyen yon moun byen founi. Nou wè? Se konsa tout longè yo nòmal. Men pou m penyen, mwen oblije itilize sa ki rele jèl lan avèk pomad. Paske jèl lan, li fè bouda cheve an rete pi di, epi tou li fè l rete nòmal, sèk. Epi tou pomad lan fè l on ti jan klere tou senpleman. Cela veut dire ke moun k ap gen pou l penyen nou an, e lè nou bezwen penyen avèk alonj ki rele Yaki an, espesyalman paske li vrèman, m ka di li natirèl paske li koz très lan byen kenbe. Li koz très lan parèt orijinal. N ap mande pou moun nan penyen nou sou dwèt. Paske gen moun ki pa penyen sou dwèt, ki pa ka sere très yo. Men lè w penyen sou dwèt, e cheve an plis dire, li fè anpil tan. Se konsa n ap wè, paske lè m fin penyen, n ap di moun nan kijan nou bezwen. Swa nou bezwen pou li chode pwent lan, oubyen nou bezwen l pou li koupe pwent lan avèk sizo, pi pase alimèt ladan oubyen balèn. Sela pral depann de jan nou renmen très lan, men le pli souvan m plis renmen lè pwent lan fen an, kòmsi pou l parèt kòmsi cheve natirèl, eksetera. Men gade la n ap wè, sa se kòmansman tèt lan. M mèt di sa se 6 men ki nan tèt mwen la, 6 men ki gentan devan la, m rete 6 men ki pou devan la. E 6 men ki pou devan. E sa se cheve an. Non, m pa gen ti cheve tou, nou konprann? M pa gen ti cheve kout tou. Sa se ti cheve an. Paske cheve m vrèman long. E sa fè m pa bay nenpòt moun penyen m tou. E devan ap plis founi paske fòk cheve a parèt nòmal. Fòk alonj lan byen chita. Gen de moun k ap di 12 mey alonj pa ka penyen yo. Non, 12 mey alonj ka penyen w. Sela pral depann de moun ki ap penyen w lan e moun ki konn fè très yo. Dakò, mèsi. Nou mèt ret tann sou chanèl lan pwochèn videyo m nan. Paske m ap gen pou m montre nou kòmansman videyo an avèk fen videyo an. N ap rewè ankò zanmi m yo. Mwen kontan tande nou. Sa se videyo pou aswè an. Demen si Dye vle m montre nou tout tèt la nòmal. Tchaw! Mesye dam, bonswa, bonswa, kòm m te di nou li, tèt lan fin penyen, se konsa tèt lan penyen. E w ap gade la, m montre tèt lan, ke m fin penyen, men fòk li bay yon ti dekorasyon tou piti, m oblije mete yon ti dekorasyon nan tèt lan, egzakteman jan nou wè l la. Tèt lan fin penyen, se konsa m penyen. Èske nou wè, mesye dam? Jan tèt la bèl, tèt la limen. E sa ou konnen mwen toujou mete ti dekorasyon ladan l. Se sa k fè li konsa. E lè n ap gade m pa t renmen anpil. Men bèl demwazèl la, mèt chanèl la. Se li menm. Se li ki la. Se li k ap pale avèk nou nan videyo a. E mwen kontan, nou kontan, nou kontan. Mèsi, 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 mèsi. Mèsi, mèsi ak tout moun. M ap swete nou pou nou abòne avèk chanèl la. Pa kite m pou kont mwen paske konba se pou nou tout li ye. M ap fè videyo a. Ok mes amours, kounye a tèt la fin penyen. E m panse ke n ap wè e n ap kite sa nan kòmantè pou mwen si tèt la bèl. Si l pa bèl, whatever kesyon nou vle poze a nou ka poze l. M pa gen okenn pwoblèm avèk sa, ok? N ap bay tèt la, n ap di ki defo, ki defo tèt la genyen. E sa, sa l pa genyen, sa w renmen. So, yeah, epi pa bliye, like, kòmante, epi moun ki poko abòne yo, se al fè l kounya, nou p ap regrèt, paske pral gen bèl ti bagay sou ti tèt chanèl la. Ok mes amours!